Salut, salut, salut les amis. Salut à tout super branche Info Plus yo. Kijan nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jan mwen toujou di l nan chak videyo ke mwen lage, si nou pa anfòm, mwen menm mwen pa ka anfòm, paske nou menm fanatik Info Plus yo, nou se sous denspira. Sa vle di, si nou pa anfòm, mwen pa ka enspire. Paske se nou menm ki tout mwen, se nou menm ki ban m fòs pou m travay chak jou, e se nou menm ki ban m sipò pou m kontinye fè travay m ap fè a, e se pou nou m ap travay, se avè nou m ap travay, e menm jan demen si Dye ve se nou menm ki pral mete kòb nan pòch mwen. Ebyen, jodi a, mwen retounen ankò ak yon nouvèl videyo pou ou. E kòm mwen toujou fè l nan chak videyo mwen lage, si ou poko abòne ak chanèl la, pase fè sa kounye a, epi pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou jwenn yon mesaj chak fwa Info Plus lage yon nouvèl videyo. Epi atis ou renmen an, pa neglije sipòte l sou tout rezo sosyo yo, keseswa YouTube, Instagram, Facebook, Twitter e TikTok, keseswa rezo ke ou antre ladan l lan, wè atis pa w la, pa bliye sipòte l. Jodi a, mwen vin pale nou de yon gwo gwo bout atis ameriken dorijin ayisyèn ki se Kodak Black. Ok, Kodak Black, tout moun konnen ki se ayisyen 100%, paske menm si li pa fèt ayisyen, men se yon moun depi li fèt ke li di w li se ayisyen, ok? Nou sot fè erè, menm si li pa fèt Ayiti, but misye se ayisyen, ok? N ap toujou tande yo di se yon rapè ameriken, men se dorijin ayisyèn. Ebyen, Kodak Black, tout moun konnen, bon non misye se Bill K. Kapri, ok? Bon non misye se Bill K. Kapri, misye fèt le 11 jen 1997. Sa vle di misye se yon timoun, ok? Misye se yon timoun, so misye nan laj mwen. Ok, misye fèt a Pompano Beach, Florid, Etazini. So, paran misye se Maslèn Octave, ok? Misye li menm, li gen 24 an, so nou wè se yon timoun, sa vle di yon timoun 97 ki gen 24 an, misye se yon timoun. E timoun sa n ap gade la, se yon nèg ki gen anpil, anpil mwayen. So, mwen vin pale nou kijan misye ap viv an 2021 an. E se yon nèg tou ki fè anpil hit, ok? Misye nan 7 milyon abòne, ok? Misye nan 7 milyon abòne, bon, m di milyon paske m bay ti bagay la an espanyòl, ok? So, misye nan 7 milyon abòne sou YouTube, e sou Instagram ankò, m pa raple m tout, e sou TikTok, sou tout rezo, so m pa raple m tout, men YouTube la ke m raple m, misye nan 7 milyon abòne, bon, views li m pa ka kontwole, sa vle di, misye se yon nèg k ap fè anpil, anpil gwo hit, men se yon nèg tou ki fyè paske l se ayisyen, e se yon nèg depi li kòmanse, li te montre l ke se ayisyen. Se pa yon nèg lè l fin rive k apre l di li ayisyen, se yon nèg depi lè misye kòmanse nan mizik, li klasifye l kòm ayisyen. Sa vle di misye se yon rapè ameriken, men dorijin ayisyèn. So, jan mwen toujou di l nan videyo, nou sipoze, eskize m, sipòte atis nou yo. So, menm lè misye pa atis ayisyen, misye se atis ameriken, men pa bliye dorijin ayisyèn. So, misye toujou ap fè pale de Ayiti. Chak mizik ke li lage, lè l parèt a drapo Ayiti, se yon fyète pou nou. Sa vle di, nou menm ayisyen, nou sipoze sipòte misye. Ok, ann abòne misye plis pou gen plis abòne, ann gade videyo misye yo plis pou yo gen plis views, e pou n fè misye vin plis milyonè ke jan l ye a, ok? Sa se yon fyète lè y ap pale de yon ayisyen, y ap di milyonè, milyadè, se yon fyète li ye, paske misye, kote l pase, li klarifye l kòm ayisyen. Se yon bagay ki merite anpil, anpil ankourajman, ki merite aplodisman. So, Kodak Black, anpil respè pou ou, frè m, paske Kodak Black, li tèlman montre l ayisyen, l renmen Ayiti, l ap chèche pale kreyòl, paske li pa pale kreyòl, men l konn anpil mo, e li tande kreyòl, ok? Li tande anpil kreyòl paske manman l montre l anpil, anpil kreyòl. So, an 2021, si n ap gade nan imaj, so se pa mwen ki ta bezwen di nou ke Kijan Kodak Black ap viv, depi n gade mezon Kodak Black, epi n gade machin Kodak Black posede. So m pa menm bezwen di nou kijan Kodak Black ap viv an 2021, paske nou gentan wè kijan Kodak Black ap viv an 2021. So nou konnen m pa ka rete anpil pou m fè videyo a twò long. Si m gen yon bagay ke m pa di nou ta renmen konnen, nou mèt kite l nan yon kòmantè, epi m ap fè yon videyo pou m vini ak enfòmasyon an pou nou. Paske se pou nou m ap travay, se pou sa m la. Ebyen pa bliye al abòne ak chanèl la, epi kite kòmantè, pataje l ak zanmi w pou yo ka gen plis moun. Epi babay, n ap wè nan yon lòt videyo.